Pa gen chans. Menm kay ougan w ap prale pou w jwenn yon bon gason. Jodi a, kisa m ap di nou chak grenn fanm? Anvan menm ke w ap tann yon gason vin ede w, kòmanse ede tèt ou dabò. Ou konprann sa m di w? Jodi a, nou bezwen de fanm, fanm vanyan, fanm ki konnen yo reskonsab pou yo devlope avan menm ke yo bezwen gason. Ou bezwen gason an wi, men se lè w fin pare. Paske depi nan tan zansèt yo, se fanm ki te toujou konn fè tout travay. Fanm nan nan jaden, fanm nan nan mache, tout rekòlt yo, se fanm ki te konn fè yo. Anvan jou, ou pa ka fanm pou midi ou poko leve nan kabann ou. Depi 4 è di maten ou sipoze leve, bale, lave veso, paske se sa k ap kenbe kò w anfòm. Kòmanse chèche yon travay pou fè. Si se de twa fèy ou ka al chèche nan raje, ou wè kote m ye la, mwen m se yon fanm k ap prale nan raje. Chèche fèy kowosòl, chèche fèy gwayav pou m mare yo fè pake pou m vann. Lè w se fanm, ou pa bezwen ap tann yon gason ki pou di w men 200 goud, 300 goud. Si w tounen bay latè fas, w ap jwenn koneksyon tè a. E tè a pale ansanm avè w. Leve chak maten, depi 4 è w pa ka fanm pou w ap dòmi. Leve. Menm si w pa konnen kisa w ap fè, leve. Ale andeyò, chèche fèy kowosòl, fè pake pou vann sa. Sa pa gen kenn diskriminasyon ladan l. Ou konprann sa m di nou an? Mare fèy, chèche fèy koupye, mare yo fè lo, antre nan ti sòl 20 goud, 25 goud. Debouye nou yon fason, pa rete tann se gason. M konnen se vre, legliz di konsa se l'homme est le chef de la maison. Depi lè legliz vin ak koze l'homme est le chef de la maison, fanm nan bliye wout li. Fanm nan bliye travay li. Se fanm ki mèt a kay. Si fanm nan di l ap mete 2 ti bout manyòk bouyi la, l ap ba tout vwazinaj manje ladan wi. Nan tan granmoun yo, granmoun nan ap mete yon bout chodyè la, makomè pase li pran yon bout. Monkonpè pase li pran yon bout. E pa vann li vann manje a non. Paske li konnen bout manyòk li fè moun yo kado pandan y ap prale nan jaden an, lòt semèn y ap rele li nan konbit. Mete tèt an nou ansanm pou nou fè konbit. Moun ki gen moso tè mete yo a la dispozisyon de tout moun pou nou pase pou nou travay. Ou se fanm, ou gon mari, si mari a wè son moun ki pa debouye w ye, si l ba w 10 goud, 10 goud sa a, ou p ap ka fè l 25 goud, w ap wè w ap nan difikilte ak pwòp tèt ou. Chak jou l ap ba w jouman. Wi. Chak jou l ap ba w tchòp. Chak jou, nèg sa ap pran pou ou pa itil. Men lè l wè l ba w 500 goud, 500 goud sa w debouye w, ou fè yon komès ansanm ak li, ou rantre 1000 goud, nèg sa a, w ap tande yo di se mare w mare. Y ap di se majik ou fè pou li. Sa vle di nou menm fanm nou dwe kòmanse wè peyi yon lòt fason. Nou pa ka lage peyi paske se nou menm ki motè a. Ayibobo. Fòs nou se agrikilti. Ayiti p ap devlope ak lòt bagay ke agrikilti. Se agrikilti ki fòs nou paske si aktyèlman la m se yon jèn k ap mete pak kabrit disponib, m ap fè pak kabrit, pak bèf, pak kochon pou m kapab vann. Se richès nou se nan latè li ye. E se tè a ki fè tout bagay. Se tè a k ap bay kochon yo manje, se tè k ap bay kabrit yo manje, se nan tè a nou plante lantouraj pou nou kenbe kabrit yo. Nou menm jodi a nou pèdi tout, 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 tout prensip sa yo. Kounye a jèn nan ap prefere kite lakay li. Mwen menm aktyèlman la m tounen andeyò, m al viv andeyò. Gen moun ki ta prefere vann 10 kawo tè andeyò pou yo achte yon moto, yon machin pou y al viv lavil. Pandansetan se pa sa nou bezwen. Nou bezwen tounen andeyò yo. Paske tout tè yo disponib se moun ki pa genyen. Depi nou kòmanse konprann prensip peyi an n ap ka viv. E n ap ka viv jan peyi a mande l la. E yon mesaj de motivasyon? Bon, mesaj motivasyon m ka lanse pou tout jèn ki nan peyi an aktyèlman ki pa deside kite peyi an. Deja m felisite nou paske m di nanm peyi an pa ka kite peyi an. Depi w se pitit peyi an, depi w se nanm peyi an ou pa ka kite peyi sa. Ou te mèt te gen paspò, ou te mèt te gen viza ou p ap ka kite peyi an, se la pou w rete paske ou konekte. Ou se pitit tè a, ou se nanm tè a, ou se dlo tè a, ou se solèy tè a, ou se pye bwa tè a, ou se fòs tè a, ou pa ka kite tè a. Se avè w pou tè a nouri. Si ou menm ki nanm peyi an, ou ale, tè a p ap ka nouri. Mesaj m ap lanse. Foure bwa a byen. Foure tou a byen cheri. Jòjino, èske w ka fè swivi pou banbou yo ak sap yo rive la mwen? Fè yo rive la. Gon pakèt moun ki vini pa gen nan men yo, yo ka pran sak yo. Wap tou chanje non nèg. Ou fin milyonè wi non patwon. Wi. Ou pa ka mache san zouti yo. Ou pa ka mache san zouti yo. Agwonòm. Sa m di w la. Nan lago m ap ale cheri. An nan lago w prale? Wi. Ebyen ban m ede w mare. Bèt nou pral mare. Cheri, m prale nan zòn rizikòl. Dakò mon amour. Men si se ou ki agwonòm kanal la, ou ta sipoze gen materyèl sa yo disponib. Fòk ou gen disponib. Mezanmi gen yon pwoblèm. Ok, ban m di w, ou menm nou vini, ou poze yon pwoblèm. Sa vle di, Paske ou pa ka vle fòk ou Si ou menm Nèg sa respekte. Si se 8 mèt, Bon, li va mezire. Se sa, men fòk nou gen li ban Travay, cheri. Travay Kongo. Ebyen, si se yon agwonòm ou ye, silvouplè, fòk ou ta genyen l prete nou. Bon, m pa konnen. Gen youn ki la, wi. Siwo genyen sot nan men li. Siwo genlè pa la. Kote siwo? Bon pwoblèm, wi. Siwo nan jwèt. Bon, m pa konnen si nou ta vini. Mezire ak yon telefòn. Se sa ki Ebyen, se agwonòm nan ki pou. Agwonòm nan fè sa. Vwala, medam, mesye, jan nou kapab konstate l, sa se yon ansanm fanm. Fòk nou di ke se yon òganizasyon, Cercle Leader de Femmes, ki pran inisyativ sa pou vin plante pye mapou, sitou nan bèj rivyè la. Akoz ke nou konnen lè rivyè la li menm li vini, li vini ak anpil dlo, li debòde ebyen, yo vini ak yon ansanm pye bwa, sitou pye mapou, de fason aske yo kapab pwoteje bèj rivyè la. Jan nou kapab konstate sa. Vwala. Pye mapou yo menm yo a rasin dekouvè. Kounye a la, n ap pran yo nan sak yo dirèkteman pou nou mete nan tou. Sa vle di la, la gen plizyè pye, yo chak ap prale nan yon tou. Anviwon 25 pye. Ok. Pa pè Salvador, non? Menm bwa ki plante deja yo. Epi nou pral antre sak anndan yo pou anpeche bèt manje yo. N ap angaje yon moun pou wouze yo letan ke pyebwa yo vin otonòm, pou yo ka pran swen tèt yo pou kont yo. Ou di angaje yon moun, peye? Bon wi, bon m pa pral di peye paske yon travay konsa vre nou pa ta ka peye l, men se non sèlman bay yon konpansasyon pekinyè m ta di, epi mobilize moun yo nan zòn nan kòm gen kay ki tou pre a, moun nan tou nou pral ankouraje pou fè swivi a avèk lòt moun yo. Pou non sèlman gon pati angajman kominotè ladann, men tou bay moun yo yon ti kòb tou piti nan mwayen nou kapab pou pèmèt yo fè swivi a yon rekonpans wi. Paske se yon travay sitwayen, se yon travay kominotè, men kòm nou konnen objektif la se fè pyebwa yo grandi, se pèmèt yo rive nan yon nivo yo ka nouri tèt yo pou kont yo, nou oblije itilize mwayen sa a, metòd sa a, jiskaske nou rive sansibilize moun nan zòn nan pou yon bon jou se yo k al chèche pyebwa pou plante bò rivyè a.